Ok. Bonjou. Bonjou. Ok, e se kijan w rele paske nou remake se Ti Roro. Rele Ti Roro. Ok. Kisa ki make prezans ou nan manifestasyon Kanperen 27 desanm 2021? Kisa ki make prezans ou? Bon, mwen vini, mwen soti Pòtoprens. Mwen soti Pòtoprens pou m vin pote solidarite m bay popilasyon sinistre nan Gran Sid, patikilyèman nan Kanperen. Yo sou twazyèm manifestasyon yo deja. Yo sou twazyèm manifestasyon yo, sa fè katriyèm manifestasyon. Donk, mwen m se yon militan k ap goumen bò kote malere, bò kote malerèz. Mwen reprezante yon òganizasyon OTR ki vin pote solidarite l bay fanmi sinistre sa yo ke Leta bliye, Leta abandone. Donk, yo pa ka manje, yo pa ka bwè, yo pa gen kay pou yo rete, yo pa gen mwayen pou voye timoun lekòl. Donk, nou panse ke yo pran bon vwa a, yo pran bon chemen an ki se chemen mobilizasyon. Donk nou vin pote konkou nou, solidarite n ba yo pou n di yo kontinye batay. Paske timoun ki pa kriye pa bezwen tete. Donk lè w p ap batay, ou pèdi davans. Men lè w nan goumen, gen chans pou genyen. Dotan ke otorite nan peyi Dayiti, yo pa tande okenn lòt langaj ke langaj presyon, ke langaj mobilizasyon. E se sa k fè m vin la a jodi a. M sot Pòtoprens pou m vini menm, pou m vin patisipe nan manifestasyon sa a. Ok, men kisa nou revandike menm? Enben, nou revandike dabò pou ke tout èd Leta avèk ONG yo ranmase sou do popilasyon sinistre yo, ke èd sa yo al jwenn moun yo. Ke Leta peye ane lekòl tout fanmiy sa yo ki dekapitalize, ki pa gen 5 kòb nan men yo. Nou mande tou pou Leta rekonstwi kay pou tout fanmiy sinistre yo. Vwala. E yo ranmase yon bann èd, manje, pwodui alimantè. Nou mande ke pou tout èd sa yo al jwenn popilasyon ki sinistre yo. Se pa nan mache pou y ap vann. Paske ni Leta, ni ONG, yo detounen èd yo. Donk, yo vle redui popilasyon an kòm de mandyan ak yon bòl pou mande. Jounen jodi a, enben, moun sa yo pa vle mandyan yo menm, yo vle rete latèt wot ak diyite yo, yo vle revandike dwa yo pou yo jwenn tout èd Leta avèk ONG ranmase sou do yo. Ok, kouman w konprann gouvènman Ariel Henry a? An jeneral, tout gouvènman k pase nan tèt peyi a, yo la pou yo sèvi pòch yo, patizan yo, e pou yo sèvi gran nèg. Donk, sa w wè moun yo ap fè la a, jodi a yo ka 200, yo ka 300, enben demen y ap.